Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se Lena. M pote yon ti videyo tou kout pou nou, piman verite, fè reyèl, e pa anpil, ann swiv ansanm. Pa bliye ou menm ki potko abòne, e ki te abòne, ankouraje nou, abòne, e ann swiv ansanm. E nou konnen byen se Lena, mwen vin fè yon ti pale tou piti ansanm avèk nou. Se konsènan e koz sa k ap pase nan mond lan aktyèlman. Mwen konnen ou priye anpil anpil. Mwen konnen ou jene. Men sa pa koz, ni sa pa evite sa k ap pase a pase a. Poukisa? Paske Bondye nan syèl la gen men l ladan l. E lè w ap imajine w, nou gen legliz, legliz se yon kote pou nou tout rasanble e pou nou mete nou ansanm, pou nou rele Bondye, pou nou rive, menm legliz nou pa ka ale pou n al rele Bondye sa a. E n ap viv nan yon sitiyasyon, e sèl Bondye k ka di yon mo pou nou. Frè m, fanmi m, e tout moun an jeneral, pa inyore yon moun ki genyen maladi. E paske lè w ap gade kounye an, mwen ou menm ki pa genyen l se yon gras, se yon gwo gras. Epi m ta swete ou menm ki pa genyen l, ki p ap genyen l, ki poko genyen l, konsidere gras sa a menm jan ak gwosè mond lan, paske se yon bagay mondyal li ye. Ou konprann? M ta swete pou konsidere l, e chans sa a, posibilite, priyorite sa w genyen, ke ou pa atrape, ni ou pa enfekte yon maladi ki ka pran tout moun, se pou di Bondye mèsi e konsidere l kòm gwosè mond lan, kòm gwosè Bondye kreye mond lan, paske se yon bagay mondyal li ye. E n ap gade akoz gwo maladi sa, mwen menm kote m ap viv lan, gen anpil, anpil travay ki mete moun deyò. Poukisa? Yo rete fèmen, yo bay moun yon mwa vakans, apre li kontinye rete fèmen, sa yo fè, yo oblije voye moun ale. Ou konprann? E moun yo se pa enfekte yo enfekte. Mwen menm k ap pale avè w la, kote m ap travay la, voye menm 10 moun, 11 moun ale. Poukisa? Si l rete fèmen, li p ap rantre, li pa ka peye moun yo. Sa se, pou mwen menm, se yon kriz li ye. Imajine w. Se yon gras Bondye fè m ki fè mwen menm li pa voye m ale. M pa pi bon pase moun ki yo voye yo ale a. Sa vle di se yon gras. Se poutèt sa de chak mwen leve m di Bondye mèsi. Anplis, bagay la, pa panse ou menm ki pa genyen l, ou gwo, ou gen anpil lajan, se poutèt sa ou gen yon gras priyorite pase moun ki genyen l lan. Se pa sa. Se pa sa. Mwen menm k ap pale avè w la toujou, m gen pwòp fanmi m ki mouri, pwòp fanmi m ki enfekte. Ou konprann? Tout sa yo, genyen ki k ap viv, ki enfekte, men Bondye fè yo gras, yo pa mouri. E jou lanmò a pa t rive, yo pa mouri. Ou konprann? Sa se yon gras li ye. Sa fè pa pran anyen alejè. Pou w ap imajine w, nou ta pran konsyans, nou ta pran yon gran pa. Koz kisa? E yon bagay mondyal, mondyal, yon moun, pa gon moun sou tè a ki ka fè anyen. Nou fè anpil bagay, nou pran anpil remèd, nou pran anpil te. Ou konprann? Nou pran anpil. Men se sèl Bondye nan syèl la k ka.